Aprè komite kanal la te fin bay gouvèneman Luis Abinader la yon lis de 7 pwopozisyon pou yo kapab louvri fwontyè yo, pami yo, Ayisyen ki gen viza dominiken pa dwe ap tcheke paspò chak mwa. Travayè ayisyen yo dwe gen yon viza travay an Repiblik Dominikèn. E tout manje k ap antre sou teritwa nasyonal la dwe enspekte nòmalman. Akoz 7 pwopozisyon sa ke Komite Kanal la te prezante bay Luis Abinader lan, ebyen towo a mande divès sektè nan vi nasyonal lakay li pou yo siyen yon akò prese prese yon fason pou yo kapab rezoud pwoblèm sa ki genyen ant peyi Dayiti avèk peyi Sendomeng nan. Nan akò sa ke Luis Abinader pwopoze bay otorite dominiken yo, li anonse yo ke yo pral konstwi 3 lopital an Ayiti e y ap tou fòme pèsonèl medikal k ap gen pou vin jere lopital yo. E dezyèmman, y ap bay tout travayè ayisyen yo papye, yo p ap depòte yo nenpòt fason ankò e y ap touche nòmalman menm valè lajan avèk pitit tè a. E twazyèmman, y ap konstwi plizyè pwojè endistriyèl tankou Codevi e y ap ranfòse komès bilateral la. Gen yon pawòl ki di, se pandan fèy an tou cho pou tou bat li. Donk, m panse pandan ke tèt Luis Abinader cho kou vè lanp lan, li kòmanse aksepte ansanm avèk kèlke nan pwopozisyon ke n te fè yo a. Donk, se le bon moman pou n ap peze sou desizyon pa nou yo jiskaske li aksepte ansanm avèk tout pwopozisyon yo nèt. Pami yo, yon Ayisyen ki gen viza dominiken pa sipoze ap tcheke chak mwa. Sa se yon mechanste li ye. Ou imajine w? Ou fè yon paspò 5 an, 10 an, distans yon lane, bon m p ap menm fin di yon lane menm, viza w, paspò w gentan full ansanm avèk so dominiken, yo gaspiye paspò w la. Donk se le bon moman pou n fè Luis Abinader respekte Ayisyen. E gen yon lòt bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Se pa sèlman fouye kanal la. Wi, toutotan ke n jwenn posiblite n ap fouye kanal. Wi, kanal la se yon pòt de soti ke li ye pou nou, se yon debouche li ye pou nou. Men fòk nou kòmanse panse avèk lè kanal sa fin fèt, kòman nou pral travay. Fòk nou kòmanse kite sistèm bagay akayik lan dèyè. Fòk nou kòmanse adapte nou avèk yon agrikilti modènize, avèk yon agrikilti mekanize. Fòk Leta kòmanse panse pou l met yon bank agrikòl pou ti malere, ti malerèz yo kapab fè prè, pou yo achte angrè, pou yo achte materyèl, pou yo kapab travay. Se pa sèlman chita, kanal la fèt, kanal p ap kanpe, n ap fèmen fwontyè. Si n pa met sa yo an aplikasyon, m mèt di kanal sa ke nou ap fè a, se lave men, siye atè. E ki konsekans politik ak ekonomik ke desizyon sa pral koze sou 2 peyi yo? Ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn, kiyès ki pral viktim? Mwen menm m santi se Ayiti ki pral viktim. Paske, menm jan m te toujou di nou an, Luis Abinader, se èlmi nou li ye. Li p ap janm vle byen pou Ayiti. Li ta vle pou Ayiti toujou ap ranpe nan pye l. Li ta vle pou Ayisyen yo toujou ap pran imilyasyon anba bouch Dominiken yo. Men Abraram di sètase. Nou di nou pran twòp anba bouch Dominiken. Nou pase twòp mizè anba men Dominiken. Se moman pou nou revòlte li ye kounye a. Fòk nou fè Repiblik Dominikèn respekte ti peyi sa ki rele peyi Dayiti a.